Grann Brigitte se yon gran lwa. Nou ban m gran grad. Oh my God. Grann Brigitte se yon gwo lwa. Hello. Men nou menm nou pa ka met cheve. Nou pa ka met zong. Nou pa ka fè makiyaj. Paske nou pa bèl. Men lajè nen ka ti kiki, dan tri tri, figi loval. Ti kòl trase avèk ti wòb, si w wè ti kokoye dèyè pye l. Men lajè boul tèt Uncle Kendji, l p ap jwenn les ki bon pou li. Men lajè nen l, yo p ap ka ba l yon ti makiyaj nen pwenti. Men lajè fèy zong li, fò w ta kole 2 zong ansanm pou yo jwenn lajè fèy zong li. Moun konsa, nou gen rezon rayi m. Mwen m bèl de nati. Ke m fè makiyaj, ke m pa gen makiyaj, mwen still bèl. Mwen m se moun k al fè anpil pwogram, moun rankontre avè m, yo wè m natirèl. Mwen t al Lafrans la, yo wè m. A sa, Kwili Kwikwi an li menm, se yon moun fou, yon moun yon bagay santi fò. Oh!